Vini ba nou silvouplè. Yo, sa k ap fèt la? Monchè, bon, m gentan pase, man. M pase, ou pa di m anyen, man. Non, non. Ou pa salye m, e kounya w ap salye m, man. Prensip, si yon moun kwaze ak yon moun nan lari, li sipoze salye l, men si e lè m fin pase, apre ou rele m pou m. Sa vle di, jan w ap pale la, tankou ou pa rekonèt mwen, se pa vre? Non, si m te rekonèt ou, m ta rele w, m ta salye w, bon, m pa. Ti Mayko, ou pa rekonèt la? Oh! W ap jwe, monchè. Ou pa ta fè damou non, men. Ou fin fè m wont kounya, ou fin. Men fin nou kanpe la, nou pale non. Ou kanpe nou. Ey, sa vle di tout bon. Non, sa vle di jwèt n ap fè. Sa vle di ou panse m mouri. Wè men, m wè ki nèg ou te ye, m wè ki nèg ou te ye. N ap pran ti plezi ansanm, bwè ansanm, flann ansanm kounya. Tann kanpe. W ale, w ale, ou vwayaje, pa vre? Ou pa chonje m, ou pa mande kontak mwen. Sa vle di m ap mande pou ou, men lakay ou, yo di monchè ou pa la, ou pa di m ki kote w ale. Yo, zanmi, m si tèlman ap chache kontak ou men, tout zanmi m yo men, m ap pede mande nimewo men, m poko janm ka twouve l, yo di yo pa genyen l, lontan yo te konn pale avè w men. Sa vle di, wè sa m ap di w la? Yo di m konsa gen de zanmi w genyen, ou pa dwa fè yo konfyans 100%. Se pa vre monchè, M te tèlman fè w konfyans. M pa nèg pou sa monchè, men bon m di w m chache kontak ou m pa jwenn li monchè, pa dat m ap chache m rive yon lè. Gad jan misye ap boule swag li kounya men, ti sandal nan pye l men. Lontan nèg yo te nan sa yo men. Yo, an palan de sa men, e mennaj ou a? Ah, manzè, oh, manzè la monchè, manzè poze monchè. Bon, manzè anfòm bòdè. Manzè m desann kounya Ayiti monchè. Yo, men mwen manzè te chèch la, chèch men. M pa kwè se pa ou menm ki oubyen malad oubyen ou kase. Oh, ah monchè pa di bagay sa non men, fè sa monchè, oh. Ah monchè, bon madanm mwen men pa isi men, m ap travay m gen lajan men, m voye kòb bay madanm mwen monchè. Men, jan m wè manzè la men, m wè manzè anfòm anpil bòdè. Manzè anfòm men, m wè manzè boule swag li men. Ah monchè, bon ou konnen men, m pa isi men, m ap voye kòb bay madanm mwen. E, gon bagay nan sa tou. M tande moun nan fè yon eko ak bagay la, m tande manzè ansent. Wè l gon bebe bòdè. Kòman manzè ansent la men? Sa misye ap di la? Wè la kanpe la bòdè. Wè la w ap tou ban m parenn nan fwa. Non monchè, poko ka gen bebe monchè, m fèk desann la, m fèk desann monchè, poko gen bebe men m poko gen yon bon 2 mwa men. Nan tout bon oubyen nan jwèt? Kòman nan jwèt la men, m serye men, poko gen bebe la men. Ap gen bebe men poko gen. Bon, kèlke mwa m pa t la vre paske m vin jwenn ou la, konbyen mwa w gen la? Non, m apèn pral gen yon mwa menm, poko fin gen mwa menm. E yon sèl, de fwa m kwè m ale. Paske yo di m manzè gen 3 mwa ansent. Non monchè, bon e de fwa m sèvi a genlè w toujou djèdjè oubyen? Men, bon m sèvi a pwotèj de fwa sèlman men m sèvi a pwotèj men, sa w di konsa la. M wè w ti jèn toujou, paske m wè w gon bebe. Kòman m pral gen bebe a? Se pa mwen k ap konnen lè m ap gen bebe a men. Sa vle di pou gon fi nan men ou pa konnen si se. M poko ap fè bebe a menn, m pap fè bebe a an Ayiti nèg. Byen isi. Poze mesye. Lontan m pa wè nèg sa yo non sa se. E an palan de sa mesye, e banm nouvèl Shella non menn. Yo, ou tande ki moun yo renmen la? Èske ou tande oubyen ou twò pase? Mesye, de menm ti dam k ap pale nou de. Talè, talè. Lè nou te lòt bò a. Talè mesye, kòman Shella mesye? Talè. Ou èske ou rekonèt manzè? Kisa manzè bon? Yes, manmzèl, ah mesye, banm di nou, nou pa ka di nou pa tande anyen de manmzèl menn. Mesye, ou wè kote m ap pale avè nou an, ou wè de pye m nou sèl grenn soulye. Talè mesye, nou serye. Bon yo, ou poko menm fin tande sa nèg la ap di. Fin tande kisa misye ap di apre sa w ap. Talè, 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 pa madanm pa m nan. Kanpe, kanpe, kite misye fin pale. Ou mèt pale. Ou tande, kote m ap pale avè nou an, de pye m nou sèl grenn soulye mesye. Men mesye mande m pwoblèm, mande m sa k pase. Kisa k genyen? M ap koute kisa w ap pale. Ou wè la, kouri m ap kouri, m ap kouri, moute kouri desann pou m wè kote m jwenn kòk m voye manmzèl lopital. Manmzèl ansent mwen, m poko wè m moule moute, m poko wè m. Ou wè la m pa ka di anyen la pou ou bòdè. Ban m di nou yon bagay. Nou wè la, e patnè m sa yo m gen ansanm avè m la, nèg sa yo k pral fè demach pou mwen. Yo, Stevenson, ban m esplike w. Yo, fout, ban m esplike misye. Pa ka gen madanm mwen Ayiti, mesye. Wè sa k fè misye ap fè tèt cho la konsa? Fon ti kanpe nèg mwen, fon ti kanpe. Wè misye ap fè tèt cho konsa? Sa k pase la? Misye te lòt bò. Fi w ap pale de li a, se mennaj misye. Tande. Oh, mennaj misye? Epa w pa tande. Ou pa bezwen sezi menn. Sa vle di, fanm w ap di konsa ki ansent pou ou a, an palan de sa, konbyen mwa l genyen? 3 mwa oubyen 4 mwa? Monchè, pou m byen di w, dam nan fenk gen 2 mwa edmi la, vant manmzèl, lonbrit manmzèl koumanse soti, vant apre l moute. Wè poukisa m pran misye pou enbesil, m pa t di w li. Paske misye te gon fanm, fanm nan te sexy, fanm nan, monchè, anfen. Misye vini wè fanm nan anfòm, fanm nan koumanse ap pran van, misye di se gras e lajan. L ap voye kòb. Egzakteman. Men kote misye ye menm? Ban m di nou yon bagay. Anfas mwen lè w kanpe w di nèg la enbesil. Pandansetan nèg la gon gran sèvis l ap rann mwen konsa. Nèg la gen madanm li, fanm nan aksepte louvri pye, li louvri pye ban m, m ba l gwòs pou li. M ba fanm nan gwòs, m ba fanm nan gwòs pou li. La, ou pa ka goumen, ou pa ka fè anyen. Ou pa ka fè nonm la. Nèg la pran mwen kou lè sèvis sa menm. Sou fanm nan pral pase raj la, sou fanm nan pral. Non mesye, m pa ka gen mennaj mwen Ayiti mesye, mwen m ap depanse, m ap travay di pou m voye kòb ba li mesye. Kounya la pou n ap di m li ansent 2 mwa, se mennaj. Mesye, wè nou poko konn sa. E mesye, e se te yon bèl plezi te ye pou mwen menm ansanm avèk nou mesye. Bon, fòk m di nou, e patnè pa m, felisitasyon. Ah monchè, mèsi wi, mèsi. Yo, ban m di nou, ban m di nou. Depi jodi a, ou se konpè m, w ap parenn fi a, ok?